Nou di bonjou, bonswa, depandaman de lè ke ou menm w ap gade videyo sa. Jodi a se yon gran plezi pou ke nou ansanm avèk ou, e menm jan ke ou konnen li toujou ye. E nou pote yon sijè ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan pou ou, menm jan ke nou toujou fè l la. Nou toujou pote sijè ki enteresan, ki edikatif, sijè ki itil ou. E ou menm ki te gentan abòne ansanm avèk chanèl la, ki ap gade videyo sa, nou di w konsa ou fè meyè chwa. Se meyè opsyon ke ou te pran. Paske nou menm nou la pou nou fè edikasyon sou le plan teknolojik, enfòmatik. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap di w fè sa kounya la. Paske gen enterè pou fè sa. Peze bouton like la, subscribe ak chanèl la, peze ti klòch la pou jwenn notifikasyon tout videyo. Nou pral pale w sur le règlement de la communauté YouTube, e ki se yon sijè ki vrèman enteresan e yon sijè ki itil. Paske gen anpil moun, anpil YouTuber, anpil moun ki ap itilize YouTube, e men ki pa konnen règ kominote YouTube la. Ebyen, jodi a, se de sa ke nou pral pale w la. Nou pral eksplike w, nou pral ba w detay, an fil e an egwi, e kisa règleman kominote YouTube la ye. E se yon sijè ki enteresan, ki ap itil ou, ou menm ki ap itilize YouTube. Nan sijè sa ke nou pral devlope ansanm avèk ou a, gen 3 pwen enpòtan ke nou ap touche pou ou menm ou kapab byen konprann, byen sezi sijè a. Premyè pwen an se, kisa règ kominote YouTube la ye? E dezyèm nan, kisa pou fè si ou resevwa yon avètisman sou respè ke yo di w pa genyen pou kominote a? E twazyèm nan se, èske règ kominote YouTube la se menm li ye ansanm avèk monetizasyon e dwa dotè? Se 3 pwen sa yo ke nou pral devlope ansanm avè w anndan sijè sa e ki ap ede w konprann e sezi byen sijè a. Peze bouton like la, subscribe ak chanèl la, peze ti klòch la kounya la. Konsa, w ap jwenn notifikasyon tout videyo yo. Premyè pwen an ki se, Qu'est-ce que le règlement de la communauté YouTube? Kisa ki règleman kominote YouTube la? Tous les utilisateurs de YouTube doivent respecter le règlement de la communauté. Ces règles internationales permettent de faire de YouTube l'endroit idéal pour écouter, partager vos histoires et créer une communauté autour de vous. Elles présentent les types de contenus autorisés sur YouTube. Ces règles concernent des problématiques comme le spam et le harcèlement et bien plus encore. Ou menm k ap gade videyo sa, like li kounya. Se kisa règ kominote YouTube la ye? Règ kominote YouTube la, li la li menm pou l pwoteje mond lan. Li la pou li pwoteje ansanm de itilizatè YouTube genyen nan mond lan. E règ sa li menm nan, li baze sou ansanm de kontni ke yon itilizatè li menm nan li kapab pibliye. Se sa ki règ kominote YouTube la. Anndan l ou jwenn e kisa yon itilizatè, osinon yon kreyatè YouTube, yon kreyatè de videyo sou YouTube, kisa li menm nan li genyen kòm pèmisyon e pou li pibliye e sou platfòm sa. Paske nou konnen byen ke YouTube li menm nan se yon platfòm e entènasyonal daktyalite e enfòmasyon. Se yon platfòm li menm nan ki nan tout mond lan e ki trè itilize tou. E nan sans sa, piske YouTube li menm nan li itilize pa tout kouch sosyal e tout moun, kèlkeswa kategori daj moun nan genyen an, li kapab itilize YouTube. Nan sans sa, e pou YouTube li menm nan li kapab pwoteje itilizatè l yo, e pou ke, paske li menm se yon biznis, e se yon antrepriz ke li ye. E pou li menm nan li kapab toujou atire e osinon ogmante ansanm de itilizatè ke li genyen nan mond lan, enben li tabli yon règleman, li tabli yon ansanm de prensip. Pour signaler les contenus inappropriés et appliquer ce règlement, YouTube compte non seulement sur la technologie, mais aussi sur les internautes. YouTube pa non sèlman konte sou ansanm de teknoloji ou ansanm de yon sistèm ke li menm li etabli pou detekte tout moun ki ap itilize platfòm YouTube la mal. YouTube pa non sèlman konte sou sa, men li konte sou entènot yo, sou itilizatè platfòm osinon aplikasyon YouTube la. Tout moun, tout patisipan sa yo menm yo kapab alète YouTube, yo kapab sinyale YouTube gen yon moun li menm nan gen yon kontni, osinon gen yon moun li menm nan ki ap fè move izaj de aplikasyon sa, de platfòm sa ki entènasyonal la. E YouTube, lòske li resevwa mesaj sa, li pa pral pran sanksyon byen rapid kont moun ke ou pote plent pou li a, osinon kont kreyatè, osinon itilizatè ke ou pote plent pou li a. Paske non sèlman yon kreyatè de kontni, li kapab vyole règ entèn, règ kominote YouTube la, e apre sa tou li kapab yon itilizatè tou, yon moun menm ke li pa gen yon chanèl kreye, men li ap itilize YouTube, paske nou te fè yon videyo sou sa, yon tutoriel sou sa, paske nou te di yon moun li menm nan li kapab yon senp itilizatè de YouTube, men li pa yon kreyatè de kontni. Wè, paske yon moun ki ap itilize YouTube, li pa fòseman yon kreyatè de kontni. Paske pou itilize YouTube, ou pa bezwen anpil bagay. E YouTube li menm nan, se yon aplikasyon ki pre-enstale. Yon aplikasyon ki pre-enstale, sa vle di, se yon aplikasyon li menm nan, ou jwenn li, e depi lè w achte telefòn nan, ou jwenn li ansanm avèk telefòn nan, ke se pa ou menm ki al enstale l. E pou ou itilize YouTube sèlman, ou pa bezwen anpil bagay, ou jis bezwen pou kreye yon kont Google, yon kont Gmail. Otomatikman ke moun nan li menm nan li gen yon kont Gmail kreye e li kapab itilize YouTube. Sa vle di nou montre w se trè senp e prèske tout moun se itilizatè de YouTube, paske ou pa kapab itilize telefòn nan men w lan san ke ou pa gen yon kont Google kreye, ou pa gen yon kont Gmail kreye, paske dès le commencement, pou ke ou menm ou ouvri telefòn nan lòske ou fèk achte l, y ap mande w dabò pou ke ou menm pou aksede ansanm avèk diferan fonksyon osinon diferan aplikasyon ke sistèm Android sa osinon telefòn sa li menm nan li genyen an, dabò y ap mande w pou ke ou kreye yon kont Gmail. En ce sens, nou ap konkli pou nou di, e tout moun ki gen telefòn Android, ki gen smartphone, ke yo se itilizatè YouTube. Men tout moun sa yo, yo pa kreyatè de kontni sou YouTube. Paske pou ou se yon kreyatè de kontni pou YouTube osinon sou YouTube, dabò fòk ou menm ou gen yon chèn kreye. E lè ou menm ou, pou ke ou menm ou kreye chèn nan, e li ou gen ansanm yon demach anplis ke ou fè si ke ou menm ou jis yon itilizatè, paske ou jis gen yon aplikasyon YouTube, depi ou gen yon kont Google ou ka itilize YouTube, ou gade videyo, ou like videyo, ou subscribe, men ou p ap kapab kòmante, ou p ap kapab mete videyo an liy toutotan ke ou pa kreye chanèl la. Pou ke ou menm ou kreye chanèl la, pou ke ou fè ak rès aksyon sa ou menm nan ki disponib sou YouTube, fòk ou menm ou kreye yon chanèl. E lè ou vin kreye yon chanèl, lè sa ou menm ou gen pèmisyon pou ke ou eksprime w, pou ke ou menm ou vann sa ke ou menm ou genyen e lakay ou antanke kapasite. Sa se youn nan posiblite ke YouTube li menm nan li bay a tout moun nan mond lan. YouTube se yon platfòm ki trè laj e ki bay posiblite a. Ebyen, pou fè sa, li menm nan ou jis kreye, ou jis ale, ou kreye l, e ou fè, ou ranpli e lòt e fòmalite, e rès fòmalite ki te genyen, ki genyen, pou ke ou menm ou kreye chanèl la, pou kreye chanèl la. Nou te jis avanse pou nou montre w ke gen diferans ant yon kreyatè de kontni sou YouTube e yon itilizatè. Yon kreyatè de kontni, se yon moun li menm nan ki ap pwodui, ki ap vann sa ke li menm nan li gen antanke kapasite sou chanèl YouTube sa. E yon itilizatè, se yon moun li menm nan ki jis ap itilize YouTube pou l gade, like videyo avèk subscribe avèk chanèl pou ke li menm nan li kapab toujou enjoy li, pou l kapab disfrute li selon enterè li. Ok. Sa vle di, jan ke nou di la, si moun nan li menm nan li vyole règ kominote YouTube la, ebyen li ap resevwa yon notifikasyon, l ap resevwa yon mizangad pou enfraksyon sa ke li menm nan li komèt. E la prochèn fwa ke votre compte enfreindra nos règles, vous recevrez, ok. Pwochèn fwa ke ou menm ou fè sa, se YouTube se di l ap voye di w ke ou menm ou vyole règ la, pou ke ou menm ou pran prekosyon pou sa pa repwodui ankò. C'est très important. Si vous enfreignez encore le règlement, vous ne pourrez publier aucun contenu comme vidéo, diffusion en direct, story, miniature, miniature personnalisée ou post pendant une semaine. Ok. Paske ansanm de bagay sa yo, e sa yo ki la se pou kreyatè. Paske sa yo ki la, tankou sa yo mansyone la yo, se yon moun li menm nan ki kreyatè de kontni e ki gen aksè, osinon ki benefisye de opsyon sa yo nan YouTube. Paske yon moun ki pa kòmsi gen yon chanèl kreye, li pa kapab benefisye de avantaj sa yo nan YouTube osi. Ebyen, yo di si ke moun nan li menm nan li vyole règ la, li pap kapab mete videyo, li pap kapab fè live, e li pap kapab mete story, e li pap kapab mete minyati pèsonalize. Nou konnen kisa minyati pèsonalize a. Minyati pèsonalize a, se yon minyati ke se premye foto ke ou menm ou wè lòske byen avan ke ou menm ou play videyo a, byen avan ke ou klike sou videyo a, pou ou gade sa ki ladann. Premye foto ki parèt la, e ki gen tit osinon yon imaj ladann nan, se li menm ki minyati lan. E minyati lan li menm nan, e kapab se yon minyati pèsonalize a, se yon minyati ke moun nan li menm nan li kreye, men se pa yon minyati ki jenere pa sistèm YouTube la. Paske lòske yon moun li menm nan li mete yon videyo an liy, ebyen, pa defo, YouTube li menm nan, li seleksyone, li jenere 3 minyati. E si ke moun nan li menm nan li pa renmen youn nan minyati ke YouTube li menm nan li pwopoze a, e ke sistèm nan te jenere a, ebyen moun nan li menm nan li ap mete yon minyati. E minyati sa ke moun nan li menm nan li vin mete a, yo rele l minyati pèsonalize. W ap jwenn lyen an nan deskripsyon. Nou menm nou fè yon videyo sou sa ki montre ke kòman ke ou kapab mete yon minyati pèsonalize, yon minyati ke ou menm ou fè selon gou ou, kòman ou kapab mete l sou videyo. Epi videyo a, nou konn kisa k videyo. Epi difizyon dirèk la, se yon live ke w ap fè. Story an li menm nan, se nan paj e sou chèn YouTube ou a, li gen nan meni an, nan meni an, gen yon kote ki rele story. Story an, se kote yo menm, yo ba w posiblite pou pibliye yon ansanm de foto ke ou menm ou gen. Wi, si w vle pibliye foto, lè w pibliye foto, foto yo menm yo ale nan story an. Sa vle di si ou menm ou vyole règ la, sa se ansanm de avantaj ke YouTube li menm nan li ap prive w de platfòm sa, ki se YouTube la. Epi sa ye pou pandan yon semèn. Men, apre sa, si vous recevez une deuxième avertissement en l'espace de 90 jours, vous ne pourrez publier aucun contenu. Menm jan, menm ansanm de kontni ke yo te di anlè a, tankou videyo, difizyon an dirèk, story, minyati pèsonalize ou post pandan 2 semèn. Sa vle di, si ap pandan 90 jou, paske lòske YouTube li menm nan li voye yon avètisman konsènan yon vyolasyon ke yo fè ansanm avèk règ kominote a, avètisman sa li menm nan, li, m kab di konsa, li standby, li standby pandan, li la e pandan 90 jou. Sa vle di ou gen yon entèval de 90 jou e ki antoure avètisman sa yo ba ou a. E jan nou di la nan premye avètisman an, yo prive w, gen ansanm de avantaj ke w te gen a platfòm nan ke yo prive w de li. Paske kòm yon sanksyon. E si sa rive yon dezyèm fwa, pandan menm 90 jou, pandan 90, nan entèval 90 jou a, ebyen, yo ap prèske fè w menm bagay la. Men lòt la li menm nan li te pandan yon semèn, men sa li menm nan dezyèm fwa li vin pandan 2 semèn. Sa vle di sanksyon an li menm nan, e dire sanksyon an li plis. Apre sa, ou di, si ou vin resevwa yon twazyèm avètisman nan espas de 90 jou an, sa vle di, sonje m te di nou, chak avètisman yo bay, YouTube li menm nan gon entèval, li standby pandan yon entèval de 90 jou. Se vre yo gen dwa di w konsa li la pandan yon semèn, pandan 2 semèn, men gon espas, gon yon dire, gon entèval 90 jou ke menm nan yo bay, e si ke ou nan espas 90 jou sa, ou fè yon lòt, gon fason ke yo menm, yo kontwole bagay yo pou ou. Ou wè sa yo di la, nan entèval 90 jou a, si ke ou menm ou resevwa yon twazyèm avètisman, nan espas 90 jou sa, otomatikman, yo di w konsa ke kont ou an li menm nan li ap klotire, ke yo menm yo ap fèmen kont ou an. Si ke ou resevwa 3 avètisman nan, si ke ou resevwa 3 avètisman nan 90 jou. E nou fè yon videyo sou sa, nou montre w kòman ke ou menm ou kapab verifye si ou kantite de avètisman ke ou menm ou genyen e nan platfòm YouTube la, kòm kreyatè de kontni. Èske, e videyo sa li menm nan li esplike w kòman, èske ou menm ou, kòman ke ou kapab verifye si toutfwa ou vyole règ kominote YouTube la, paske yo te kapab voye mesaj la ba w, ou pa wè sa, men atravè videyo sa, atravè tutoriel sa ke nou lage sou YouTube la, ou kapab wè, e ou kapab, nou montre demach pou ke ou menm ou verifye si ke ou menm ou gen avètisman. Anndan règ kominote YouTube la, nou ap ajoute pou nou di w ke se ansanm de pwen sa yo ke règ la li menm nan li trete. E ansanm de pwen sa yo ki vrèman enteresan ke ou konn trè souvan ke ou jwenn e kreyatè de kontni yo menm nan yo konn vyole e pafwa se itilizatè yo. Wi. E li se yon bagay ki sa YouTube fè a li bon, se trè enteresan paske gen tout kategori moun ki ap swiv YouTube e sa fè ou wè li trè enpòtan e pou nou di sa lòske ou menm ou ap mete yon videyo an liy, depi nan kòmansman w ap mete videyo an liy nan w ap wè YouTube li menm nan li di w ou gen obligasyon pou ke ou mansyone si videyo sa ke ou ap mete a li pou timoun osinon se pou granmoun li. Èske timoun li menm nan li kapab gade videyo sa ke ou menm ou ap mete a? Si videyo sa ke ou menm w ap mete an liy nan, w ap pibliye sou YouTube la, timoun pa ka gade l, w ap wè YouTube p ap janm pwopoze timoun gade videyo sa. Wè, si videyo a li menm w ap mete a, depi lè w ap mete l la, YouTube ba w posiblite pou mansyone ki gwoup daj ki kapab gade l, si gen yon restriksyon daj ki fèt sou li, w ap wè, depi, pa egzanp, yon moun ki pral gade videyo sa, w ap wè, YouTube la ap tou di konsa, videyo sa li menm nan, li gen kontni ki inapwopriye, li gen kontni ki kapab blese w, ki kapab pa fè w plezi. Sa vle di li gen bagay ladan l ki ka pa fè w plezi. Depi lè ke ou menm ou fè premye klik la pou play videyo a, YouTube di w sa, li mansyone w sa. Paske, gen yon sistèm ki tabli pou sa depi lè ke moun nan li menm nan l ap mete videyo an liy nan, pou ke li mansyone sa. Ebyen, anndan e règ kominote a, se ansanm de pwen sa yo la, ki devan la, w ap gade a, ke YouTube li menm nan, e ke platfòm nan li menm nan, li fokis sou yo, li pale sou yo. Tankou sèks ansanm avèk nidite. Sèks la, nou konnen l e nou gen pou n pale plis sou li, men nou p ap antre ladan, men sèlman nou ap jis prezante w yo, nou ap soulinye yo pou ou. Sa vle di, se ansanm de tit sa yo e gran tit règ de kominote a li menm nan li trete, li pale sou yo. Tankou sèks e nidite. Apre sa, ou jwenn hèn, ou jwenn spam, ou jwenn arme à feu, ou jwenn contenu dangereux et pernicieux. Apre sa, ou jwenn sécurité des enfants, organisation criminelle violente, ou jwenn vyolans, ou jwenn vente de biens et services illégaux, règlement, ou jwenn asèlman. Sa vle di, se ansanm de pwen sa yo ke règ kominote YouTube la, li devlope, li fokis sou yo, e li pale de yo. E si toutfwa ke gen yon kontni li menm nan ki pibliye pa yon kreyatè, ki lye ansanm avèk, ki ensite, ki fokis sou youn nan pwen sa yo, ki envoke youn nan pwen sa yo ke nou sot site la, ebyen YouTube li ap pran sanksyon kont moun nan. E nou talè a nou sot montre w e ki jan, ki demach, ki pwosesis ki etabli pou YouTube li menm nan li pran sanksyon kont yon kreyatè de kontni. Se pa yon bagay YouTube li menm li pran alavavit konsa. Paske YouTube li aksepte ke tout kreyatè de kontni kapab fè erè. Ou kapab ta viv nan linyorans, gon bagay ou gen dwa pa t konnen. Se sa k fè ke li avèti w yon premye fwa, li avèti w yon dezyèm fwa, e li avèti w sou twazyèm avètisman an aprè, aprè twazyèm avètisman, kont ou an li menm nan li pral fèmen paske yo avèti w plizyè fwa, se nan tèt di w, sa vle di se yon pratik ou gen men se pa yon erè ki fèt. Premye fwa, YouTube wè l kòm yon erè, dezyèm fwa ankò l wè l kòm yon erè, twazyèm fwa, li di se yon pratik yo genyen, ou pa, eskize, ou pa vle respekte règ kominote YouTube la. Ebyen nan sans sa, yo bloke w, yo klotire kont ou an, yo fèmen kont YouTube a, yo fèmen chanèl YouTube. Peze bouton like la, subscribe ak chanèl la, peze ti klòch la. Kounya la. Trè byen, konsa, w ap jwenn notifikasyon tout videyo. Que faire si vous recevez un avertissement pour non-respect du règlement de la communauté? Sa se dezyèm pwen an. Kisa ke ou menm ou kapab fè si toutfwa ke ou resevwa yon avètisman e ki di w konsa ke ou menm ou vyole règ, eskize, règ kominote a? Si vous recevez un avertissement, assurez-vous de lire le motif invoqué et de consulter le centre d'information sur les règles pour éviter que cette situation se reproduise. Si vous estimez que votre contenu n'est pas contraire au règlement de la communauté, sachez que vous pouvez faire appel d'un avertissement. Pati sa trè enteresan, pati sa trè enpòtan. Wè sa yo di la, YouTube montre w la ke, ekip YouTube la montre w ke yo respekte e yo vle bay yon, ofri yon meyè sèvis piblik chak jou ansanm avèk itilizatè e kreyatè de kontni yo. Yo di w si toutfwa ke ou resevwa yon avètisman, premyèman sa pou w fè, ou dwe li motif ki envoke nan avètisman an. Sa vle di pou ki rezon ke yo voye avètisman an ba ou. Avètisman, menm jan nou sot montre w talè a, e nan règ kominote YouTube la, li trete diferan sijè, li pale de plizyè pwen, li trete, li pale, li devlope sou plizyè pwen. Tankou nou te montre w gen sèks e nidite, asèlman, la vyolans, arme à feu. Sa vle di tout sa yo. Paske anndan yon videyo, gen anpil moun ki pa konn sa. Pa egzanp, gen yon lè ke m t ap gade yon videyo, yon seri, yon mini seri, yon mini seri. Epi nan videyo a, yo montre w ke yon, nan ki aksyon ki ap fèt, youn nan moun yo ap bat lòt la, l ap bat timoun nan ansanm avèk yon manchèt. Otomatikman, chèn sa li menm nan, l ap di gen difikilte pi devan pou l monetize. E chèn sa otomatikman la, li gentan vyole règ kominote YouTube la. Paske YouTube li menm nan, li kondane arme à feu, li kondane arme blanche. E paske menm ide a, menm ide a YouTube li menm nan li kondane. Ide kòmsi pou fè aksyon an ki règ kominote a, ki règ kominote a li menm nan li entèdi a, menm entansyon an YouTube kondane l. Wè, sa vle di tout sa ke ou menm ou ta kapab fè ki ensite moun pou fè vyolans, ki ensite moun ale nan dwòg, ki ensite moun e pratike la pònografi, e ki, sa vle di, yon ansanm de bagay ki nan mond la nou menm nan nou konsidere kòm bagay ki rejte, kòm pratik ki rejte, ki imoral, enben YouTube li menm nan, li mete yo an pratik. YouTube li menm nan, li fokis sou yo. Sa vle di, li konsidere yo kòm bagay ki moral, tout sa vle di, tout sa nan mond la nou menm, de manyè inivèsèl, nou konsidere yo kòm yon bagay ki moral, ki moun pa ta dwe fè, e li parèt kòm yon bagay ki lèd, yon bagay ki sal. Menm jan ke nou menm nan nou kondane l la, YouTube kondane l tou. Paske YouTube li menm nan, li pa egziste pou li. Men YouTube li menm nan, li egziste pou nou. Pou nou antanke itilizatè, pou nou menm antanke kreyatè de kontni, pou nou menm antanke moun. Paske se nou menm ki konsomatè lan. Paske antrepriz lan li menm nan, eskize, pou antrepriz la, pou antrepriz lan li menm nan, li viv, pou li fonksyone, ebyen, fòk gen konsomatè, ebyen, se nou menm ki konsomatè lan. E sa fè chak jou ki pase, YouTube li menm nan, li kòmsi li toujou chache yon mwayen, li toujou chache yon fason pou ou menm antanke itilizatè, antanke konsomatè a, pou bay avi pa w, pou di kisa w panse. Menm yon pwopozisyon, yon videyo ke YouTube la fè w, ap fè w, sitou lè w apèn kreye yon kont, e lè w apèn ap itilize YouTube osinon lè ke ou menm ou apèn gen yon chanèl, bagay sa yo, w ap wè ke YouTube avèk videyo la fè w pwopozisyon, li toujou mande w kisa w panse de videyo sa. Èske videyo sa li menm nan li lye ansanm avèk videyo ke w sot gade a? Èske rekòmandasyon sa nou fè w la li lye ansanm avèk enterè ke ou menm ou manifeste? Pa egzanp, si ke m ale nan ba de rechèch YouTube la pou m fè yon rechèch, m ale m tape yon mo kèlkonk, m tape kòman pou pran liy telefòn madanm ou an liy, menm jan ke nou fè yon sijè sou sa. Nou kreye, nou fè yon videyo sou sa, nou trete sijè sa deja. Epi ou ale ou tape l. Lè w tape l, ou kòmanse gade videyo nan ki kòman pou pran liy telefòn madanm ou. Epi pandan w ap gade videyo a, lè w gade, ou wè pi ba yo pwopoze w yon videyo li menm nan ki pale sou, m ta kab di w, sou, ki gen rapò ak mizik, osinon teyat. Men videyo a, fason ke li prezante a, sitou depi sou minyati nan, osinon sijè yo devlope a, sa ke yo menm y ap trete a, li pa antre nan gou. Ou wè ke li menm nan li pa lye ansanm avèk videyo ke w t ap gade a. Anpil fwa w ap wè YouTube li menm nan li pwopoze w èske videyo sa li menm nan ou renmen l, èske li, ki nòt ke ou kapab ba li, èske li apwopriye ansanm ak videyo ke ou t ap gade a. Pou YouTube li menm nan li analize sistèm li an, sistèm otomatik ke li menm nan li genyen ki fèt pou sa, ki ap jenere, ki okipe de travay sa pou l evalye li, pou l wè èske li menm nan li ap bay konsomatè yo bon sèvis, pou l wè èske li ap bay itilizatè yo bon sèvis. Wè, sa vle di YouTube li kreye e fason ke li menm nan li fè sa li trè senp. Ou p ap gen pou ekri anyen paske nou konnen ke gen moun ki pa renmen ekri. Si se pou ekri, YouTube deja konnen ke l ap difisil pou patisipe. Pa egzanp, si l mande w, w ap wè, si l mande w yon kòmantè, l ap di w, a ekri pou rezon. W ap wè, li tou pwopoze w. Li di tankou videyo sa, èske se yon videyo ki itil, èske se yon videyo ki enteresan, èske se yon videyo ki edikatif, wè, èske se yon videyo ki nwizib. Sa vle di li ba w yon ansanm de kaz, li ba w plizyè ti kazye e pou ou menm ou jis seleksyone e pou videyo a. Pou jis kalifye videyo a. Sa vle di nou montre w ke li vrèman enteresan pou lòske ou menm yo voye l pou ou menm pou gade motif la, ou jis gade motif la, epi pou ke ou menm sa pa repwodui ankò. Paske fòk ou evite, paske ou pa ka, ou pa dwe vyole règ la kominote YouTube la, ou pa dwe lage videyo li menm nan ki imoral daprè YouTube, osinon daprè mond lan. Paske mond lan ke nou ap viv la gen yon ansanm de bagay, nou chita sou yo, nou di, a, sa se yon bagay ki moral. Ebyen, menm jan tou YouTube tou li fè de menm, paske se nou menm ki ap konsome pwodui a. YouTube est une plateforme internationale d'actualité et d'information. Et nous reconnaissons que la diffusion d'images choquantes est parfois nécessaire pour une meilleure compréhension du monde. Dans ce cas, il est important d'intégrer le contexte de la vidéo à la fois dans le titre et dans la description. Wè sa yo di la, li vrèman enteresan. Pandan ke nou menm nan nou sot fè apwòch sa, YouTube li menm nan, sa pa vle di ke li kondane le sexe non. Sa pa vle di ke li menm li kondane kèlkeswa sijè, pa egzanp, kèlkeswa sijè a ke ou gen dwa fè yon videyo, w ap pale de vyolans, osinon yon ansanm imaj ke w ap montre ki trè chokan. Wè, sa vle di, YouTube li menm nan, li pa kondane yon moun ki ap prezante yon sijè ki pale sou sa, men pale ou pral pale sou sa, fòk sa ke ou menm w ap pote a, fòk li itil sosyete a, paske ou gen dwa, sipozon ke w ap fè yon dokimantè, dokimantè ke w ap fè a, li pale de sèks, wè, li pale sur la sexualité osinon sur la pornographie. YouTube pa yon pwoblèm, ou gen dwa fè yon dokimantè ki pale de pònografi, ki pale de sèks, epi ou menm ou mete l sou, ou pibliye l sou, ou mete l an liy, ou pibliye l sou chanèl YouTube ou, sou chèn YouTube ou, epi ou pa gen, ou respekte tout règ yo, wi, men ou, sa vle di, pou ou menm ou mete jan de videyo sa, fòk ou respekte tout règ yo. Men se pa tout moun ki konnen l. Wè, sa vle di, e sa fè ke nou fè videyo sa pou n ba w kèlke eksplikasyon ki trè enteresan, ki trè enpòtan sou ansanm de videyo ke ou menm ou kapab mete, e se kisa ki règleman kominote YouTube la. Wè, jan ke nou di w la, ou kapab fè yon videyo, tankou pa egzanp, sipozon ke yon moun nan li fè yon dokimantè sou sa. Pa egzanp, ki baze sou sèks, pònografi, osinon yon dokimantè ki ap pale de dwòg, tan dot lòt bagay ankò. La, moun nan li menm nan li prale nan tit la, nan tit la, osinon nan deskripsyon tou, fòk li pote presizyon de kisa ke sijè dokimantè sa li menm nan li pale de ki sijè li trete. E fòk se yon bagay li menm tou, yon videyo ki p ap kouri dèyè itilizatè YouTube yo. Fòk se pa yon videyo, paske YouTube li menm nan li ap pwoteje itilizatè l yo, paske se itilizatè l yo menm nan, se konsomatè l yo ki ap fè l grandi. Paske si videyo a li menm nan, li YouTube gentan analize, li wè ke li pa apwopriye ansanm avèk itilizatè yo, wè, paske tout itilizatè yo menm nan, yo pa gen menm enterè. Yo pa gen menm enterè, sa vle di, yo pa manifeste menm enterè pou ansanm de kontni yo, paske gen diferan tèm osinon sijè ki genyen ke ou kapab prezante yon kontni. Pa egzanp, w ap jwenn yon gwoup de moun li menm nan ki renmen kontni ki gen rapò syans, teknoloji, enfòmatik, e kòman ke ou menm ou kapab pwofite de teknoloji a, menm jan ke nou menm nan nou trete, e se sijè sa ke nou trete nan paj nou. Aprè sa, w kapab jwenn yon lòt li menm nan chanèl, chèn li menm nan ki pale de bote, ou kapab jwenn yon lòt ki pale de kwizin, ou kapab jwenn yon lòt ki pale de espirityèl, wè. Sa vle di, ou kapab jwenn yon lòt ankò ki pale de jistis, ou kapab jwenn yon lòt ankò ki pale de timoun. Sa vle di, tan dot, gen yon pakèt tèm, yon pakèt sijè ke ou menm ou kapab devlope, ou kapab fè yon kontni sou li. Men, lè sa, ou mansyone l, ou pale byen de li. Ou pale byen de li, ou mansyone l, ou mansyone l nan tit la e nan deskripsyon an, de kisa ke sijè sa a li menm nan li pale. Ou pote presizyon an trè byen. Peze bouton like la, subscribe ak chanèl la, peze ti klòch la. W ap jwenn notifikasyon tout videyo yo. E jan nou di a, li enpòtan pou ke ou entegre kontèks la. E se ke w ap fè yon sijè li menm nan ki pale de diferan pwen osinon sijè ke nou menm nan nou sot evoke la. E YouTube ba w aksè pou fè e pou prezante sa ke w vle, pou eksprime w jan ke w vle. Men sèlman fòk ou respekte, fòk ou respekte règ kominote YouTube la. E ki son règ li menm nan ki la pou pwoteje itilizatè. Se sa règ kominote YouTube la. Règ kominote YouTube la, se yon règ, se yon ansanm de règ, se yon ansanm de prensip ki la, ki pou pwoteje itilizatè yo. Pou ke yo menm, yo, pou se, lòske yon moun li menm nan li lage yon kontni, e YouTube, e platfòm YouTube la li menm nan, ekip YouTube la analize l, pou l toujou analize pou l wè èske se yon kontni li menm nan ki ap, ki p ap, e, ki p ap retire gou moun pou ke yo menm yo rete sou YouTube, paske w ap wè, menm jan gen yon seri de aplikasyon yo la di, a, aplikasyon sa, e m pa konseye moun al sou li paske se sèlman bagay ki, men sèlman sijè sou tèl bagay li trete, tèl pwen, tèl pwen, epi, e dekouraje moun, sa vle di, YouTube li menm nan, li fè l de fason aske li pwoteje itilizatè li yo pou menm yon itilizatè w ap ankouraje yon lòt li menm nan ale sou YouTube, itilize YouTube, paske YouTube li menm nan son yon platfòm ki la pou ede w, pou edike, ou kapab aprann sou YouTube anpil bagay sou kèlkeswa pwen, sou kèlkeswa sijè a, paske tout moun yo menm sou YouTube, yon moun li menm nan ki nan tèl domèn, li gen libète pou ke li menm nan li eksprime, li mete videyo, toutotan ke li respekte règleman kominote a. Le règlement de la communauté YouTube est-il le même pour la monétisation et pour les droits d'auteur? Èske règ kominote YouTube la li se menm ansanm avèk monetizasyon e dwa dotè? Se de sa ke nou pral pale la, nou pral montre w èske règ kominote YouTube la se menm li avèk kesyon monetizasyon e dwa dotè la. Pa egzakteman. Pa egzakteman. Le règlement de la communauté décrit les contenus autorisés sur YouTube. Cependant, différents processus et règles régissent la gestion des droits d'auteur et la façon dont vous pouvez générer des revenus grâce aux annonces sur YouTube. Vous trouverez ci-dessous les différents éléments à retenir. E yo di, pa fòseman. E dwa dotè lan li menm nan li pa menm ansanm avèk règ, règleman kominote YouTube la. Règleman kominote YouTube la li diferan de dwa dotè. E li diferan osi de monetizasyon. Se de bagay diferan. Wè sa w di la? Si vous souhaitez simplement publier des vidéos sur YouTube, vous devez impérativement comprendre et respecter ce qui suit. Sa ke nou pral montre w la, li di konsa ke si ke ou menm ou sèlman, paske gen de opsyon. Ou kapab yon kreyatè de kontni ki senpleman kontante de mete videyo an liy, mete videyo an liy, mete videyo an liy. Ou gen dwa sa. YouTube dakò sa, YouTube rekonèt ke antanke kreyatè de kontni osinon antanke itilizatè, ou gen dwa pou ke ou menm ou eksprime w, ou mete videyo an liy. YouTube li menm nan, e dès le départ, dès le début, YouTube pa prive w de dwa sa. Men, si ke ou menm, ou se yon moun ki senpleman chwazi mete videyo an liy konsa konsa, ebyen, gen 2 pwen ki trè enpòtan pou ke ou respekte. Si ke ou se yon moun ki jis chwazi mete videyo an liy. E ou gen dwa pa yon moun ki senpleman chwazi mete videyo an liy, men non sèlman mete videyo an liy nan, men ou vle antre nan pwogram patenè YouTube la. Ok? Ou wè demach la, ou wè pwosesis la? M kapab se yon kreyatè de kontni osinon yon itilizatè ki jis kontante de mete videyo an liy. Men aprè mete videyo an liy nan, gen yon lòt bagay. M gen dwa pa sèlman rete la, men pi devan m vle monetize, m vle antre nan pwogram patenè YouTube la. Wè, m sòti de mete videyo an liy, m antre nan pwogram patenè a. Sa vle di, pou m mete videyo an liy nan, gen yon ansanm de règ, yon ansanm de prensip pou ke mwen menm mwen respekte. Ansanm de prensip sa yo menm nan, li defini pa règ kominote YouTube la. Sa vle di règ kominote YouTube la, li di m egzakteman, li di m dirèkteman ki tip de kontni ke mwen menm mwen kapab mete an liy. Li dekri pou mwen byen klè ki ansanm de kontni ke m kapab mete an liy. Se sou sa ke, jan ke nou te di w depi nan kòmansman videyo a, règ kominote YouTube la li menm nan li pale. Sa vle di li detaye, li bay eksplikasyon antanke kreyatè YouTube, antanke kreyatè de kontni nan, ki gen yon chèn YouTube, men ki tip de kontni ke m kapab mete. Sa vle di règ kominote YouTube la, li di konsa, men ki kontni ke m kapab mete, men ki kontni ke m pa ka mete. Èske kontni sa m pral mete a, byen avan ke m mete yon kontni oubyen an liy sou platfòm YouTube la, fò m gade pou mwen èske li reponn ak nòm, règ kominote YouTube la. Wè, kèlkeswa sijè ke m pral trete ladann nan. Wè, pa gen okenn restriksyon sou, oh, non, m pa ka di sa. Bon, ou kapab prezante yon pakèt sijè, yon pakèt sijè ke ou menm ou kapab prezante, men sèlman fòk ou bat pou sijè w yo menm nan li rete nan liy nan. Men gen yon ansanm de sijè ki sansib. Gen yon ansanm de sijè ki sansib. Sijè sansib yo menm nan, yo gen plis egzijans pa rapò avèk lòt sijè yo. Avèk yon seri de sijè nòmal, e pa sijè ki twò sansib. Bagay sa yo pa se sijè sansib yo, nou kapab pale de sèks, nidite, asèlman, vyolans, e dwòg. Sa vle di se sa yo ki sijè sansib. Men si sijè ke ou menm ou pral devlope a nan videyo la, li pa lye ansanm avèk sa yo ki se sijè sansib, ou menm ou p ap gen twòp egzijans e pou ke ou menm ou respekte nan règ kominote YouTube la. Se sa ki règ kominote a. Règ kominote a, li la pou li dekri ki tip de kontni ke m kapab mete an liy. E monetizasyon, kisa li menm ki monetizasyon an? E dwa dotè lan. Pou de sa yo menm nan, e lwa sou dwa dotè nan li menm nan kisa li ye? Li fè apèl ansanm avèk sa yo rele orijinalite. Li fè apèl ansanm avèk orijinalite, se sa ki dwa dotè lan, li fè apèl avèk orijinalite, sa vle di, e se pwodui sa osinon kontni sa ke m mete sou platfòm, mete an liy sou platfòm YouTube la, se yon kontni ki pwòp ansanm avèk mwen. Se yon kontni ki pou mwen. Se pa kontni ke m kopye osinon kontni ke m pran yon lòt kote tout bagay sa yo. Men se kontni pa m ke l ye, se mwen menm ki kreye l, se pwodui pa m. Ebyen, tout moun yo menm nan, sa vle di se pa yon pwodui, se pa yon pwodui li menm nan ke m pran lòt kote, wi. Sa vle di tout moun yo menm nan ki prezante yon pwodui ki se pwodui pèsonèl yo, pwodui sa li menm nan, sa vle di, pwodui sa li menm nan, li gen yon ID, li gen yon ID, li gen yon ID. Sa nou rele ID a, li gen yon ID, ID, e li, osinon m kapab di li gen yon ID, sa vle di li gen yon idantite. Menm jan ou kapab di yon moun li menm nan li gen yon anprent, yon anprent se yon bagay li menm nan ki inik a chak moun, ebyen menm jan tou, chak videyo ke ou mete sou YouTube, ebyen li gen yon ID, li gen yon idantite, li inik. E kèlkeswa moun ki kopye videyo sa ki mete l sou YouTube, otomatikman YouTube ap refere, ap raple moun sa, ap avèti moun sa ke videyo sa ke li menm nan li mete an liy nan, pa anba videyo a mansyone mèt videyo a, l ap mansyone pwopriyetè videyo a. Wè, sa vle di, YouTube li menm nan li ankouraje moun pwodui, men pa pou otan, li pa kondane yon moun kòmsi ki pran, e li pa gen pwoblèm ansanm ak sa, si ke yon moun ou pran yon videyo, e yon lòt kreyatè de kontni ke ou menm ou mete an liy nan, li pa bay sa, li pa gen pwoblèm avèk sa, men sèlman sa pral depann de kreyatè de kontni an, sa pral depann de mèt videyo a, mèt videyo a li menm nan, Si l vle, li kapab siprime l oubyen li kapab kite l. Men, kite li kite l la, pi devan moun sa li menm nan, li p ap kapab monetize l, li p ap kapab fè, eskize, li p ap kapab fè lajan ansanm avèk li. Se sa. Sa vle di, si ke ou menm ou se yon moun ki chwazi, ki kontante jis mete videyo an liy, gen 2 pwen enpòtan pou ou respekte. Premyèman, les règles de la communauté YouTube. Il détermine le contenu que vous êtes autorisé à publier sur YouTube. Il aide à faire de la plateforme un lieu sûr et favorable à la participation communautaire. Wè, se sa ke nou sot esplike la. Règ kominote, sa vle di se 2 pwen sa yo. Premyèman, ou dwe respekte règ kominote YouTube la. Dezyèmman, lwa sou dwa otè. Sa vle di pou ou mete videyo an liy, sitou si se yon moun sèlman ki chwazi mete videyo an liy, ou kontante de sa. Gen 2 bagay ke ou menm ou dwe respekte. Se kisa ke li ye? Se règ kominote a e sou lwa sou dwa otè. Règ kominote a kisa ke li ye? Nou sot esplike l la, nou di kisa ke li ye byen, nou byen detaye l, nou byen esplike l. E règ kominote a kisa ke li ye? Se kontni ke YouTube li menm nan, li di ke yon kreyatè de kontni li menm nan, li kapab mete an liy. Se sa ki defini ladan l. Se sa ki anndan chat sa, se ki anndan ansanm, ki anndan kòd sa. Se sa ke li menm nan li defini. Epi, lwa sou dwa otè nan li menm nan, kisa ke li ye? Lwa sou dwa otè nan, il s'agit d'un droit légal octroyant au créateur d'œuvres originales les droits exclusifs concernant leur utilisation tout simplement. Vous ne pouvez pas utiliser la musique ou la vidéo d'un tiers dans vos vidéos sans son autorisation. Pour en savoir plus, consultez. Ok. Pour en savoir plus, consultez sur les droits d'auteur. Wè sa ou di la, sa vle di, se menm sa, se sa ke nou sot esplike w la. Byen. Pou ke ou menm ou mete videyo an liy, si w kontante de sa sèlman, gen 2 bagay, se règleman kominote a, lwa sou dwa otè. Lwa sou dwa otè a, li menm nan, li fè apèl avèk orijinalite de kontni. Sa vle di, se yon èv orijinal ke otè nan li menm nan, li gen yon dwa ki eksklizif sou li. Sa vle di, pèsonn lòt moun pa gen dwa itilize li san konsantman li, san otorizasyon li. Otomatikman ke ou itilize li san otorizasyon l, ou menm w ap gen pwoblèm. Si mèt videyo a vle, li kapab siprime videyo a. Li kapab siprime videyo a otomatikman sou chèn ou, kote ke ou menm ou te mete li an liy nan, sou chèn osinon sou kont YouTube ke ou menm ou te mete an liy nan. Lè w al klike sou li, gen dwa di, wè ou di videyo a li menm nan li pa la, paske li vyole lwa dwa dotè lan, e videyo sa li menm nan li pa pou moun sa. Sa vle di videyo sa, lè w wè tip de mesaj sa vle di videyo sa li menm nan li pa pou moun ki te mete li an liy sou chèn sa. Sa vle di, chak videyo li menm nan ki ale an liy sou YouTube, YouTube li menm nan li fè li, videyo sa li vini otomatikman pou moun sa. Pou moun sa, pou pwopriyetè lan ki mete li an liy nan. Se sa ke nou di la, sou YouTube la. Epi, yo di yon lòt bagay. Yo di, si vous avez mis en ligne une vidéo et que vous souhaitez générer des revenus sur YouTube, vous devez prendre en compte deux autres éléments. Se enteresan. Dè le debi, m te gen dwa jis kontante m di m ap mete videyo an liy. Men si m vle m pase nan lòt etap, m di konsa, a, avèk videyo sa m mete an liy nan, avèk ansanm de kontni sa yo ke m mete an liy nan e ke m ap pwodui a, m vle jenere yon revni ansanm avèk yo. Enben, YouTube li ba w posiblite a pou w jenere yon revni ansanm avèk ansanm de kontni ke ou menm ou mete an liy e nan platfòm YouTube la, sou chanèl ou. Pou sa li menm nan li rive posib, gen 2 pwen ke ou menm ou dwe respekte, gen 2 pwen ke ou menm ou dwe mete an evidans. Premye a, kisa ke li ye? Yo di, le programme partenaire YouTube et les consignes relatives au contenu adapté aux annonceurs. Wè. Lè w fin franchi 2 etap yo, ki se respekte règ kominote YouTube la, vizavi de tip de kontni ke n kapab mete an liy, e mwen videyo sa, e respekte lwa sou dwa dotè la, sa vle di videyo sa ke m mete an liy nan se videyo pa m ke l ye, se videyo pa m ke l ye, se yon videyo orijinal ke l ye, se pa yon videyo ke m kopye. Wè, sa vle di li pa gen dwa dotè sou li, li pa gen copyright sou li. Avèk videyo sa, m kapab jenere revni. Lè m pou m ap jenere revni, gen 2 paramèt ke m ap mete an faktè. Se lwa, se pwogram patnè YouTube la, jan ke nou sot di w la, e konsiy relatif ansanm avèk, kòmsi, e anons yo. Anons yo, sa vle di, anons yo, pa egzanp, anonsè yo, lè n pale de anonsè yo, nou kapab di, kòmsi, ansanm de antrepriz ki ap, ki antre an patenarya ansanm avèk YouTube, yo menm nan pou yo kapab pou yo achte sèvis piblisite a. Ebyen, gen yon ansanm de kritè, gen yon ansanm de prensip ke yo bay, gen yon ansanm de prensip ke yo etabli. Ebyen, YouTube di w konsa, se de bagay sa yo ke ou menm pou mete an aplikasyon pou ou menm ou kapab pase lòt etap la, ki se jenere yon revni apati de yon kontni ke ou menm ou mete an liy. Ki se pwogram, premyèman, ou antre an patenarya avèk YouTube. E dezyèmman, lòske ou fin antre an patenarya avèk YouTube, ou antre nan pwogram patenè la. Wè, paske lòske ou menm ou gen yon pwodui ke ou menm ou mete an liy, yon kontni, e avèk anons li menm nan ki vin pase sou li, e vi anndan pwogram patenè lan, ou menm ou gen yon pousantaj ke ou jwenn, e YouTube li menm nan l gen yon pousantaj. Se sa li menm nan ki pwogram patenè ansanm avèk YouTube la. Epi dezyèmman, fòk videyo sa li menm nan, li respekte e prensip anonsè yo. Sa vle di, gen yon ansanm de kondisyon, ansanm de prensip, tankou pa egzanp, si videyo a li menm nan se yon videyo ke w ap fè piblisite pou, paske YouTube pa gen pwoblèm sa, ou gen dwa lage yon videyo sou YouTube, se yon videyo de piblisite li ye, ke w ap fè marketing, ke w ap fè piblisite pou yon lòt, pou yon antrepriz. E sa vle di, gen dwa gen yon seri de anonsè ki pa dakò pou anons yo, yo menm nan li pase sou videyo e kote ke moun nan li menm nan l ap fè piblisite e pou yon antrepriz, wè, ki de menm pwodui ansanm avèk li. Sa se yon egzanp ke m pran ansanm avè w, men li plis toujou. Le programme partenaire YouTube, ce programme est conçu pour permettre aux créateurs qui s'efforcent de mettre en ligne des contenus uniques et originaux de générer des revenus avec des annonces. Ok, se sa ke nou sot eksplike w la. Tout kontni ke ou mete sou YouTube ki orijinal, ki inik, enben YouTube li menm nan li ba w posibilite pou w kapab jenere yon revni ansanm avè l, avèk anons, pwogram anons, avèk pwogram anons lan. Sa vle di avèk anons ki pral pase sou li. Et ainsi, les chaînes qui génèrent automatiquement des contenus répétitifs ou qui publient des vidéos déjà mises en ligne par d'autres personnes ne sont pas autorisées à faire partie de ce programme. Mwen sa vle di la, chèn, yon ansanm de chèn yo menm nan ki la, ki ap mete ansanm de, pa egzanp, li gen dwa mete kontni an, li remete, li remete, li remete, kòmsi se menm bagay la sèlman l ap mete, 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 se menm bagay la l ap pede mete, men li menm li pa vrèman pwodui, sa vle di kontni repetitif. Ebyen, kontni repetitif la, se jan nou di la, sa vle di yon kontni ke li mete plizyè fwa, se prèske menm kontni an li mete menm 50 fwa, YouTube pa kondane sa, paske pi devan nou pral esplike w sa, tout izaj, tout sa ke ou menm w ap itilize sou YouTube, li kapab yon spam. Sa vle di sa se yon ti parantèz ke nou ouvè la. Tout sa ke ou menm, tout itilizasyon ou fè sou YouTube, li kapab yon spam. E tout itilizasyon ke ou fè de manyè eksesif sou YouTube, eksesif sou YouTube, ebyen YouTube de manyè otomatik li konsidere l kòm yon spam. Nou kite sa pou lòske nou pral devlope pati spam nan pou ou, nou pral esplike w kisa ki yon spam. Men nou ap eseye rete anndan sijè sa. E wi, e apre sa, depi se videyo tou ki pibliye deja, moun nan li menm nan li p ap kapab patisipe nan pwogram patenè YouTube la. Wè, li p ap kapab patisipe nan pwogram patenè YouTube la si se videyo ki pibliye deja tou pa yon lòt moun. E si se videyo ke moun nan li menm nan l ap pibliye, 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 pibliye menm 50 fwa sou menm chèn nan, l ap gen difikilte pou l antre nan pwogram patenè YouTube la. Yo di, autorisé à faire partie, wi, li pa otorize pou l fè pati de pwogram sa. Yo di, les consignes relatives au contenu adapté aux annonceurs. Ces consignes déterminent si votre contenu peut générer des revenus grâce aux annonces sur YouTube. Ou wè sa yo di la? Yo di konsiy ki relatif ansanm avèk, e sa vle di gon ansanm de prensip yo etabli pa anonsè yo, ki di konsa, men ki tip de videyo ke yo menm, sou ki videyo, sou ki tip de kontni ke yo vle anons yo pase, e men a ki lè tou, men nan ki tan, men ki kote. Sa vle di gon ansanm de kritè, gon ansanm de prensip, e ki defini, ki di konsa, men ki jan anons lan li menm nan pou l fèt, men kòman pou l fèt tou, men sou ki kontni pou anons lan li menm nan. Nou remèsye tout moun ki t ap gade nou e tande nou avèk anpil atansyon, sa vrèman fè nou plezi. Ou menm ki renmen fason ke nou te devlope sijè a e prezante videyo a, nou ap mande w pou ke ou menm ou kapab like videyo a kounya la. E pa bliye subscribe. Subscribe e pou e aktive notifikasyon an pou ke ou menm ou kapab jwenn plis videyo. Ou menm ki gen yon fanmi, yon zanmi ke ou jije li enteresan pou ke yo menm yo konnen sa tou, pataje l ansanm avèk li. Se sa kounya la. Ciao. À la prochaine.